Bondye beni w sè mwen, Bondye beni w frè m. Se sè nou Kinta ki toujou la pou li pale pawòl Bondye avèk nou. Aprè midi sa, mwen vle pale avèk nou. Pou m vin mande chak sè, chak frè, fè yon senp ti jès pou sè Kinta. Moun m konnen ki gen pou gade videyo sa, abòne ak chanèl YouTube la. Kote ki make abòne an, n ap klike sou li, epi n ap abòne. Se konsa tout videyo m fè, nou p ap rate yo. E konsa, m ap toujou rete konekte avèk nou. Paske m p ap pran anpil tan san m pa fè yon videyo. Mwen renmen nou anpil. Mwen vle pataje yon vèsè avèk nou. Nan moman difisil mwen konnen pèp mwen an ap travèse, pèp ayisyen espesyalman. Kote ke moman sa, se yon moman di, se yon moman, m kapab di tout espri ayisyen, ou te mèt moun ou ye, ou pa ka pa santi yon bagay k ap travèse nan lavi w, yon bagay ke ou pa t atann avèk pandemi sa ki rive, malgre nou te atann sa wi, Labib te pale gen anpil bagay ki gen pou rive, alò nou petèt pa t panse si se konsa. Li t ap vini pou l te fè ravaj. Kèlkeswa moun li ye a, pa t atann si se konsa bagay la t ap ye. E petèt kote m ye a Ayiti, pou moun k Ayiti yo, nou gen chans. Nou pa viv bagay la jan l ye. Ebyen m ap di w, nan peyi etranje yo, pou moun Ayiti m tande k ap di pou jis kounye pa gen kowonaviris yo, m ap di w li la tande frè m. Ou poko wè l Ayiti paske l poko pwopaje ase ke m pa ta swete. Se priye pou n ta priye Bondye, pou nou di Bondye fè maladi sa pa pwopaje Ayiti anpil non. Paske nou menm ki gen estrikti nou kapab di nan peyi ke n ye yo, yo pa kapab reziste. E nou menm, kote n ap ka reziste? Imajine nou, nan peyi kote m ye Brezil lan la, lè l fenk kòmanse, E fè bri, fè bri, fè bri, yo fè tout moun ret lakay yo. Konn konbyen li te ye lè yo fè moun ret lakay yo? Li te plase a 135. Espas m ka di yon mwa edmi. Nou konn a konbyen li plase? Li a 100 mil moun ki gen kowonaviris yè sèlman m ap tande. Espas yon mwa edmi. 100 mil moun ki enfekte. E ou pa konn konbyen k ap enfekte jodi a. Nou ka imajine nou. Mwen pèsonèlman, nan moman sa a, m oblije an karantèn. Se anndan lakay mwen m rete, m pa kache di nou. Pa gen de chwa. Si w wè ke l poko pwopaje Ayiti, pa di l pa egziste. Di Bondye mèsi pito, paske l pa pwopaje. Men pa met nan tèt ou dèske l poko fè dega Ayiti pou di maladi an pou pa egziste frè m. Se Bondye pou n di mèsi pito dèske l poko fè dega. E m pa ta swete sa tou. M ap fè yon kout lekti avèk nou nan Bib lan, se nan Som 27, n ap fè vèsè 1 an sèlman. Senyè a se limyè mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Senyè a k ap pwoteje mwen, ki moun ki ka fè m tranble? Konbyen moun ki ka di sa? Pa gen moun ki ka fè yo tranble. Vèsè sa a mwen li l avèk nou, se pou m pote mo de rekonfò pou nou. Mo dankourajman rete kay Bondye. E ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, m ap di w bezwen Senyè a wi. Ou bezwen asepte Jezi wi. Ou bezwen vire do bay mond lan pitit mwen. E dèfwa gen defwa nou tèlman pèsekite. Angis pou zye nou ta ouvri, pou n ta wè se vire pou n ta vire do bay mond lan, pou n ta mete n yon lòt kote, imajine nou, nou panse delivrans lan nou ka jwenn li nan men lèzòm parèy nou. Nou ka mete tèt nou deyò pou kont nou. N ap viv yon moman ki vrèman tris, yon moman ki vrèman fwajil. Senyè a se limyè w. Kisa pou w pè? Se pa san rezon nou di lepli souvan, nou menm lè kretyen, nou toujou repete vèsè sa a. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Sa vle di si Bondye pa t kanpe avèk nou, nou te mouri lontan. Sa vle di lè w wè Bondye fè n gras sa a, li kite nou ap viv toujou. Se pou nou pale pawòl li wi, sa k fè l kite n? Se paske li konte sou nou wi. Sa k fè li kite nou la? Imajine n dèfwa. Nou te mèt di lavi an fini pou nou, wi. Nou te gentan fin mouri deja. Men Bondye pase men l pran n. Li kite nou pou n pale pawòl li. Li kite nou pou nou soutni sa ki nan pwoblèm yo, sa ki nan bezwen yo. Yon moun gen dwa gad videyo sa a sèlman. Ou santi w yon lòt jan. Pase m ap di w sè m. Dèfwa ou gen yon pwoblèm k ap trakase w. Ou vle fini. Ou santi lavi an pa gen sans pou ou. Ou santi tout bagay ale. Pa gen anyen ankò. E poutan gen youn ki pi mal. Gen youn pwoblèm pa l la ap trakase l. E nou menm ki nan prizon, m ap tou di nou sa, m toujou gen anpil ki pale avèk mwen. Dèfwa ou wè w nan prizon sè m, ou wè w nan prizon frè m, se vre prizon pa dous. Men si w te deyò, ou konnen w te ka mouri deja. Ou konnen yo te ka etèn souf ou deja? Bondye petèt gen plan sou lavi w. Li fè w al yon kote pou w al fè yon ti tan. E dèfwa prizon sa a w ap pran tou, se pou yon koreksyon wi. Pou demen si Dye ve lè w sòti, si w te konn fè sa ki bon, Bondye bezwen chanje w. Li bezwen pou w vin yon lòt moun lè w soti pou w vin sèvi l. Ou pa bezwen pè anyen. Depi zye Bondye te sou ou pitit gason m. Depi zye Bondye te sou ou pitit fi m. Sa pou l fè w ye a, w ap ye kanmenm. Pandemi sa a pa ka anpeche w ye sa w gen pou w ye alò. Pandemi sa a pa ka fè w pa ye. Tout plan Bondye te gen sou lavi w, tout ap akonpli. Ou bezwen pasyans. Ou bezwen aji de fason pou santi w ou an kontak avèk Bondye tout bon. Ou pa elwanye de Bondye, men ou pi pre Bondye. Pi pre bon, m kapab di pi pre Bondye, se elwanye de peche. Elwanye de tout sa ki mal. Elwanye de tout sa ou ka blese yon moun. M toujou di sa lè m ap pale, fòk nou renmen moun. E kèlkeswa sa w wè k ap pase nan mond lan, yon sèl bagay ki pa gen, renmen. Depi gen renmen, gen tolerans, gen sajès, gen konpreyansyon, e gen lanmou. Depi w pale de lanmou, de renmen, w wè lanmou. Se sa k fè nou menm ki kay Bondye, mwen ta renmen pou nou fè diferans lan. Fè diferans lan an tout sans. Nan konpòteman nou, nan pale nou, nan sa n ap di. Pa fè manti sou sè n, pa fè manti sou frè n. Pa rayi moun pou sa l genyen, pou sa l posede. Tout dwèt pa menm longè. Se nòmal moun nan ka genyen, ou menm ou pa genyen. Men reziyen w ak sa w genyen an. Priye Bondye pito pou li mete nan men w, pou l chanje mòd de vi w. Mòd de vi sa w genyen ou pa renmen l, ou pa vle l. Ke w vle gen yon lòt vi. Ou vle gen yon vi menm jan tout moun ap bay moun, pou bay moun tou. Ou konprann? Men se pa rayi pou rayi moun nan. Se pa bèl dèske moun nan bèl, epi tou, dèske w rayi l de sa l ap fè a, oubyen w rayi li de sa l genyen an, woy, entèl pa bèl. Dabò, dabò nou tout bèl, nou tout se kreyati Bondye nou ye. Depi nou gen zye, nou gen nen an, nou bèl. Nou bèl, nou sipoze fyè de tèt nou. E fyè de sa n genyen. Fyè de sa Bondye ba nou, sa n posede. E defwa m ap di nou sa. Kòmansman vi n konn yon vi mizerab. Epi ou konnen fen an, nou konn tèlman genyen. Ebyen moun ki te konn ba nou, se nou menm ki pral ba yo. Amèn wi, alelouya. Moun ki te konn ba ou, se ou k pral ba li. Lè w pa gen rankin nan kè w pou moun, ou pa gen ògèy, ou pa gen anbisyon. Dabò depi ou gen anbisyon, nan pa gen anyen ki enposib pou fè. Paske objektif ou, se genyen menm jan avèk moun nan, alò ou pa konn ki efò l te fè, ou pa konn ki efò paran l fè pou li, gen moun se paran yo ki ede yo. Men moun nan jis nan yon kondisyon ke ou pa ye ou menm, pou ou menm ou wè se ou ki ta nan kondisyon sa a pou ta byen, ebyen moun sa a ou pa vle wè l, epi ou panse ou pral delivre konsa. Bondye pral di, o mwen ou gen anbisyon, m pral mete w deyò. Non frè m, non sè m, Bondye p ap fè w gras la konsa. Moun ki genyen ki devan lan, li genyen se vre. Men ou menm ou kapab tou. Ou kapab avèk efò. Gen dwa yon ti biznis wi k ap mete w deyò zanmi m. Gen dwa se vwayaje w vwayaje. Nou jwenn mwayen pou travay ke n pa t ka fè nan peyi nou. Se sa k fè depi yon moun vwayaje, konnen ke se lavi ou vin chèche, ou gen yon objektif ou se travay. Travay. Ou sipoze renmen travay paske nòmalman, m kapab di peyi nou pa ofri n travay se vre, men si n jwenn chans, n ale yon lòt kote gen travay, travay. Pou ke rèv nou reyalize. Avantaj nou gen depi n nan peyi etranje, ou ka gen machin, ou ka gen kay, isi Brezil gen Ayisyen ki gen kay. Anpil Ayisyen, m kapab di ap mennen vi yo byen pezib. Byen pezib. Men se pasyans ki fè yo rive la. Sa vle di nan vi an, met Bondye devan. Renmen sè w, renmen frè w, renmen moun ki bò kote w. Apresye sa moun fè lè yon moun fè yon bagay ki bon. Yon moun ki genyen, konnen ke ou menm tou ka genyen, men pa rayi l pou sa l genyen, pou sa l posede. Pa rayi l pou sa Bondye fè pou li. Men sèlman, ou bezwen fè efò tou. Lè w fè efò, lè w met nan tèt ou, fò m genyen, fò m travay di, ebyen gade pou w wè sa Bondye ap fè. L ap tande vwa w, epi l ap ouvri pòt pou ou. Men sèlman ou bezwen pou rete nan pye l. Ou bezwen pou obeyi a pawòl li. Ou bezwen pou gen lanmou nan kè w. Defwa se kè w wi ki pèmèt ou pa ka delivre. Ou pa janm prè pou padone moun. Ou pa janm bliye sa moun te di w. Ou pa janm bliye sa moun fè w. E ou menm, ou pa janm fè moun anyen mal? Ou pa janm blese moun? Aprann padone moun pou Bondye padone w. Mwen renmen nou anpil. Se Sè Kinta k ap toujou la pou pale pawòl Bondye avèk nou, pou vin konseye nou. Ke gras Bondye kouvri n, ke gras Bondye ranpli n. Ke Bondye, chak moun ki gen pou gade randevou sa, ke Bondye ki gen pou gade videyo sa alò, ke Bondye fè pandemi sa, li pase lwen nou, li pa met dlo nan zye fanmi w, li pa met dlo nan zye zanmi w, li pa met dlo nan zye okenn moun ki pwòch ou. E ke li ba w viktwa nan tout sa w ap antreprann. Gen moun m konnen k ap travay, malgre moman pandemi an, yo toujou al nan aktivite yo. Ki nan peyi etranje sitou. Ke Bondye kouvri yo, ke li kache yo, ke li pa kite okenn malè rive yo, ke li pa kite pandemi sa pase pre bò lakay yo. Menm jan avèk moun mwen yo ak Ayiti, ke ki pa kwè yo, moun ki gen pou gade videyo sa m ap di nou, pandemi an se pa yon rans. Kowonaviris li egziste e l ap fè ravaj. Nan peyi kote m ye a, se anpil ravaj l ap fè. Plizyè peyi nan mond lan konsa. Nou bezwen mete lafwa n nan Bondye, nou bezwen pran prekosyon jiskaske Bondye pou di yon mo pou kowonaviris lan. Mwen renmen nou anpil, ke gras Bondye kouvri nou. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an e konsa n ap toujou jwenn videyo Sè Kinta lè m fè videyo yo. Pase nòmalman, m ap fè videyo prèske chak 3 fwa pa jou. Dakò? Gras a Bondye.